bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a nou tounen ak yon gwo videyo pou ou. Ebyen nan videyo sa ou pral enstale w pou jwenn enfòmasyon nan videyo sa. Kisa videyo sa ye jodi a? Ebyen videyo sa, kote 3 bandi jwenn chèk revandikasyon a yo nan vil Pòdepè. Ebyen nou deja konnen sa ki rele zewo tolerans an Ayiti. Ebyen 3 bandi sa yo, yo jwenn chèk revandikasyon a yo. Kote pèp la t ap revandike, kote ke pèp la t ap kontan depi lè 3 bandi sa yo fin jwenn chèk revandikasyon a yo nan vil Pòdepè. Epi lòt bagay ankò, ou pral enstale w sou chanèl la pou w tande kijan Ti Lapli te pran yon gwo kontenè siman rantre ansanm avè l nan zòn lakay li. Nou konnen Ti Lapli ap konstri yon gwo lopital anndan zòn lakay li. Lè fin pran gwo gwo kontenè siman sa, lè fini li kidnape 4 moun ankò pou yo ka jwenn lajan pou yo ka mache e lopital la. Lòt bagay ki genyen ankò, e n ap janbe nan bò Repiblik Dominikèn, gen yon depite ki fè yon gwo deklarasyon. Ou menm ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa genyen papye, ebyen enstale w, ou pral gade videyo sa kote misye fwape pye atè, kote li kraze brize. Mezanmi, èske se bagay an Ayiti k ap pase yo, move nouvèl k ap tonbe an Ayiti ki fè lòt nasyon ayisyen k ap viv nan lòt peyi ki fè ke yo leve nan dèyè nou tou konsa? E kisa depite sa di? Depite sa di konsa ke li pral met yon ti fen nan bagay sa paske genyen twòp ayisyen ki anndan Repiblik Dominikèn ki pa genyen papye. Kote misye bay nimewo telefòn e si yon dominiken ta anvi rele pou ka rele pou ka fè imigrasyon rantre nan zòn nan ba yo sa pou yo vin pran pifò ayisyen ki pa genyen papye. Ebyen bagay la son bagay tèt chaje li ye. Ebyen enstale w sou videyo sa, n ap kòmanse ansanm avèk kote youn nan fanatik yo t ap fete ke lè yo pran bandi sa yo, lè y vin tande nouvèl yo pran 3 bandi sa yo jwenn zewo tolerans an Ayiti. N ap kite w tande kijan misye t ap byen pase. Epi lè ke l fin ou fin tande, n ap pral kite w wè kijan depite a t ap reyaji ansanm avèk e Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Tonbe, li tonbe! Li tonbe! Tonnè fon mwen, li tonbe! Tonnè kraze m te lakay la m kouche, m jwenn yon kout telefòn, m jwenn yon antèn, antèn nan bonm. Yo di m misye ap pase bò pwen an, tonnè boule m kout telefòn fè ou konnen, sa kraze m, yo 3 tonbe. Tonbe, li tonbe, li tonbe! Li tonbe! Tonnè fon mwen, li tonbe! Tonnè kraze m te lakay la m kouche, m jwenn yon kout telefòn, m jwenn yon antèn, antèn nan bonm. Yo di m misye ap pase bò pwen an, tonnè boule m kout telefòn fè ou konnen, sa kraze m, yo 3 tonbe. Todo lo que tiene que ver con la frontera. Este teteo se va a parar. O si se a ese director de migración. Yo lo que estoy diciendo es que este país está lleno de haitianos y que él ahora le toca esa responsabilidad. Y yo quiero dar un número aquí para que cada dominicano que quiera responderle a él con video, si es verdad que este país está lleno de haitianos o no, que lo anoten. 829 216 8046. Por ahí vamos a estar recibiendo todos los videos de que cualquier dominicano que le duele este país, para demostrarle que sí está lleno, y les puedo decir que vayan a paradas de motoconcho, que en este país ya son de haitianos. Puedo decirle que vayan a play de softball, que ya en la tarde ellos lo convierten en un parque de fútbol, que son de ellos, están llenos. Pueden ir a hoteles de la parte este, que también están llenos. También pueden ir al pequeño Haití. Y también pueden ir a iglesias que están llenas, iglesias de haitianos. Por el tiempo, le voy a seguir después. Ebyen ou wè kijan tout bagay pase, kijan lè bandi mouri an Ayiti, kijan gen seri de moun ki kontan. Moun yo pa ka pa kontan paske bandi yo bay tèt chaje. Bandi yo lè yo kidnape yon moun y ap mande konbe de mil dola ameriken paske yo konnen gen moun an Ayiti ki pa posede lajan ameriken. Epi lòt bagay ankò, nou wè kijan depite a reyaji, li bay yon nimewo telefòn kenpòt moun ki konnen kote ki gen Ayisyen ki ap viv san papye pou Dominiken rele imigrasyon pou yo vin anmase anpil Ayisyen. Mwen sa ke mwen m ap di nan bagay sa paske nou deja konnen gen yon bò ki pa pou nou an Repiblik Dominikèn, gen yon pati ki pa pou nou. E ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn san papye, nou ta swete w pran pokosyon paske pati ki pa pou ou a, lè ke l vin jwenn nimewo telefòn sa an dirèk, la pral rele fè nèg yo rantre nan zòn kote ke w ap viv la. Paske nèg yo wè twòp move imaj k ap pase an Ayiti ki fè ke nèg yo di konsa yo pa asèpte pou Ayisyen e twòp Ayisyen an Repiblik Dominikèn, misye di e menm anndan legliz yo fò yo pase anndan legliz yo tou pou yo wè kijan bagay la ye pou yo pran ni moun ki pa gen papye yo di twòp Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa genyen papye. Ebyen misye di ta sanble pou otorite yo pran gwo reskonsablite pa yo pou yo bake Ayisyen sa yo nan peyi yo. Paske yo wè twòp Ayisyen, li di menm nan foutbòl ke kote ke li pase, li pase yon kote, li wè anpil, anpil Ayisyen nan foutbòl, mezanmi. E jan foutbòl sa bay an Repiblik Dominikèn, e si yon Ayisyen k ap jwe foutbòl, e chèf pa tèlman anmède w, e imigrasyon pa te tèlman anmède w, ebyen ansanm avè nèg sa yo ki pa vle wè Ayisyen an Repiblik Dominikèn, ebyen nou menm ta sanble nou pwal nan woulo. Moun ki pa gen papye, pran pokosyon, pran pokosyon. Paske menm ke ou wè 5 renmen w, ou pap jwenn 10 renmen w. Sa vle di toujou gen plis ki rayi nou, yo pa vle wè nou malgre n ap viv la, yo pa vle wè nou, malgre ke ou gen papye, yo pa zanmi w a 100 pou 100 pou bagay sa yo k ap pase nan peyi Dayiti. Nou prèske pa gen yon otorite ki pou pale pou nou. Paske yo wè kijan Ayiti ap dewoule, yo wè kijan Ayiti se kraze l ap kraze, se bak an Ayiti ap fè, e nèg an Ayiti, nèg sa yo pa genyen kenn panse pou nou menm Ayisyen ki ap viv nan toupatou nan lemonn antye. Paske nèg yo, sa nèg yo ap fè, yo di konsa ke yo renmen an Ayiti. Nèg yo pa renmen an Ayiti vre. Malgre ou tande gen seri de nèg yo di w ò yo renmen Ayiti, ò se ti Ayiti cheri m nan. Se pa vre, nèg yo pa renmen Ayiti, nèg yo chwazi ke pou yo fè lajan ansanm avè peyi a. Ake nou an Ayiti sa depi nèg la di mete bouch an Ayiti, li di w li renmen peyi a ebyen ou menm ki Ayiti, ou menm ki Ayisyen, ou pa ka w ap di nèg sa renmen Ayiti vre ou pral pote boure sou nèg sa. Ebyen nèg sa se pòch li li vin plen, li pap vin fè anyen vre, li pap vin di w e li renmen nasyon an vre. Paske nèg yo pa renmen nasyon, si nèg yo te renmen nasyon, se pa konsa yo tap kite nou menm ne ap tiye lòt pou granmesi, on pati kenbe on peyi an otaj, yo pa vle kite peyi a mache pou di konsa pou tout Ayisyen ka nan peyi l, li defann lajan manje l, e li dòmi nan peyi l, li rete nan peyi l, vin pran desepsyon nan peyi moun. Paske gen anpil nasyon ki ap degoute nou la, gade an Repiblik Dominikèn, on peyi ke nou te okipe, men kounye a yo menm, nou ka menm di yo ap okipe nou tou, paske yo pa vle wè nou nan peyi yo, e yo ban nou yon pyès, pyès la rive pou nou renouvle l, nou renouvle l, yo pa janm ba w yon lòt pyès. Sa vle di ou gentan wè tout kou nèg sa yo vle tounen w dèyè pou al viv nan peyi w la. M ap gade depite a k ap di konsa an Ayiti, ti an Ayiti, ti an Ayiti, e m konnen kisa an Ayiti vo, w ap gade an Ayiti nèg yo kraze peyi a, yo di w konsa ò, nèg la di w ò mwen m renmen peyi, w ap gade seri kate gwo bout tonton an atis, nèg la ap di w ò mwen m renmen peyi, nèg sa yo pa renmen peyi vre, nèg yo ap fè lajan ansanm avè non peyi a. Sa vle di, nèg la ap fè lajan mete nan pòch li ake non peyi a, lè w tande nèg la di w ò, ò m renmen Ayiti, m ki sesi, m ki sela, manti, nèg sa yo pa renmen an Ayiti vre, paske lè w ap gade, Gade isit la nou ti tan konsa gade sa an Repiblik Dominikèn ye nan moman la. Hein nou ti tan wi gade sal ye epi lè w gade an Ayiti, an Ayiti ap rantre nan tou. Ki pwoblèm ki fè ke nou menm nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou di an nou fon peyi? Poukisa an Ayiti gen twòp dirijan? Nèg yo wè depi yo moute sou pouvwa leta se lajan yo vin ranmase, sa vle di nèg la pa gen peyi vre li di w li renmen peyi. An nou pran ti egzanp, n ap gade yon lajan ameriken an Ayiti, lè ke ou voye yon kòb an Ayiti, ou voye lajan an ameriken, leta di w konsa ou p ap ka pran kòb sa an ameriken an Ayiti. W ap jwenn lajan sa an goud. Nou dakò? Kwè si ke ou voye 1 dola an Ayiti oubyen ou voye 20 dola Ayiti, yo pran nan 20 dola sa a, yo chanje l pou ou a 75. Lè yo chanje a 75, konbe kòb yo ba w? Yo ba w li a 75, anpi kounye a la li si ke ou te gon bagay w ap peye an Ayiti, se 1 dola w ap peye l, kounye a ke 20 dola w te voye an Ayiti a, lajan sa ou vin pran l, kounye a la li lè ke ou fin pran kòb sa, yo mete moun ki pou ap vann dola ameriken deyò, ou menm ou pa ka achte l nan bank, ou pa ka achte jwenn dola ameriken lè w voye an Ayiti an bank, kounye a yo mete moun ki ap vann li deyò, kounye a la li lè w vin achte 95, sa vle di w achte a 95 ou te voye 20 dola, oblije oblije ou mete lajan sou 20 dola kòb ou te voye Ayiti a pou ka al achte dola ameriken an. Sa vle di fò w gade leta peyi w la se lajan nèg sa yo vin fè ansanm avè ti peyi a, nèg yo di yo renmen Ayiti, manti, nèg yo vin plen pòch yo. Nèg yo se pòch yo yo vin plen, lè w voye yon ti kòb Ayiti, yo di w yo pap ka ba w li an dola, se an goud y ap ba w li.